w gen 18 an, ok? Leve pou al met rad sou ou. Leve pou al met rad sou ou. Men moun yo nan wout wi, m pa ka kite yo fè. Mami, Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Salut tout moun, se Kira. Byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Kòm nou ka wè, mwen nan kache. Mwen pote yon bagay ke n ap tann depi lontan ki se yon prank sou chanèl lan. Se premye prank mwen sou chanèl lan pou selebre 10 000 abòne. Mwen di nou mèsi pou lanmou avèk sipò nou. Nou deja sou 11 000 abòne e n ap grandi byen vit. Mwen apresye sa. Donk prank mwen pote pou nou ki se premye prank mwen, m ap voye Naïma al viv kay fanmiy papa l. Ok, Naïma p ap kontan, Naïma m konnen l ap kriye oubyen l ap fache paske l pa abitye avèk fanmi papa l yo, li pase ti tan avè yo men l pa janm fè twòp tan dòmi lakay yo, donk li pa twò abitye avèk yo, se plis avèk fanmi bò manman l li abitye, li p ap twò kontan. Ahh Jezi mwen espere prank sa byen pase. Men avan m kòmanse videyo a mwen vle di mèsi kòm toujou a tout moun ki abòne sou chanèl lan. Pou sak poko abòne yo mwen espere videyo sa ke wap gade a se rezon ki fè w vin abòne. E sa ki la deja yo nou espere toujou pote bèl videyo pou fè nou rete abòne. Ok guys, rezon ki fè m chwazi fè prank sa. Nou ka wè jan map pale a, se kache m kache nan twalèt nan chanm mwen paske Naïma nan salon an, li pa konnen lap gade TV, lap li kòmanse ap fè dezòd depi semèn pase mwen te pran telefòn li, li ap antre nan laj adolesans, li pa vle tande m, se nan telefòn, se nan zanmi, se kòmsi ap jwe game, li pa vle fè anyen vrèman, donk m te atann de sa, men m pral met prensip, m pral fè l konnen map voye l kay fanmi papa l yo. Nòmalman, lekòl Naïma fèk fèmen, li deja nan vakans. E li te gen plan pou manman m vin chache l pou l al kay manman m pou semèn nan. Donk, m ap chanje bagay yo, fè l konnen se kay fanmi papa l li prale paske l ap fè dezòd, li pa pral kay manman m ankò. Rete branche pou n ka wè reyaksyon Naïma. E si n konnen, si n panse prank sa byen pase, deja ekri Team Kira, fanmi Kira anba kòmantè lan. Ok, rete branche pou videyo a. Mwen pral nan salon an pou m al di Naïma m bezwen pale avè l, pou m ba l nouvèl lan. M kwè l nan chanm li oubyen l nan salon an, nenpòt kote li a, m ap rele l pou nou ka pale. Mwen nan chanm mwen la a, m pa vle l tande m, men rete branche pou n wè kòman sa ap dewoule. Pow! Naïma? Yes, mommy. Kote l la? In the living room. Men chanm li. Chanm ou te mèt gaye ou kite pòt lan gran ouvri. Men tout rad yo m fin lave m kite yo nan sou kabann nan pou plwaye pou mete sou nan tiwa ou pa mete yo. Bon kilè wap ede m fon ti travay nan kay lan menm. Oh sa telefòn sa fè nan men w? Bon ki ou genlè pran m pou jwèt? Ou genlè panse son timoun m ye menm jan avèw. M diw piga w use telefòn nan m annik vire m antre nan chanm nan ou gentan pran telefòn nan pou use. Tann mwen, ou wè ou wè m sanble yon timoun? Èske w wè m sanble yon timoun? M sanble yon timoun? So lè m pale avèw ou pa vle tande m se paske m sanble yon timoun? Non. Bon m diw piga w manyen telefòn nan ou m annik vire pou pran telefòn nan pou ou gentan. It's a photo. Sa se ou? Sa w met nan figi w la? Are you laughing at me? Sa sa, e bagay sa k tou nwa nan figi w lan la? That's a face mask. That's not even Face mask. Fortnite. Sa ye, demwazèl. Oh my God, Jesus Christ. Bon m di w. Men se pa la. Ou konnen ou grounded? Ou konnen ou grounded, ou pa sipoze use telefòn. Ou tande m? Apa depi m pale avè w se ri w ap ri. Ou kòmanse ap demwazèl. Ou kòmanse ap antre nan laj pou w ede m nan kay lan. I do help you. Ou tande? Fò w ede m nan kay lan. Ou help mwen nan kisa w help mwen la? Non, w vle pou m fè videyo pou nou. So si ou fon ti videyo avè m se ede w ede m pou sa? Men pa de sa m ap pale. M ap pale w lè kay lan sal. Sitou se ou k toujou sal li, lè kay lan sal pou w bale l. Si m al travay ou gentan vini anvan m, avan m vini w wè kay lan sal pou w bale l. Lè m nan kwizin nan m ap fè manje pou w ede m. Menm on ti manje si m ta vle pou w fè pou mwen, ou p ap ka fè pou mwen. Mwen menm depi m te tou piti, depi m te gen laj pou m t ap fè manje pou tout moun manje lè m te Ayiti wi. Depi lè m gen 7 an, e nan kwizin nan matant mwen mete nou tout, ni mwen menm a ti kout. W ap ri? Se pa jwèt. An ou vle lò demwazèl, se sou YouTube pou w ale pou w al aprann kijan pou w bale, kijan pou w lave veso. Fè sa. Se depi kounye a pou gentan konnen, li pa rete nan telefòn toutan. Gentan konnen. Non, menm si w konnen deja, fò w toujou rete bò kote m lè m ap fè yon bagay pou w ka wè jan m fè l. Ou pa ede m fè anyen menm, gade, men TV w ap gade. Like, change this. Why? Ban m, ban m, ban m, ban m. E sèl rete nan TV. Jezi, gade m pran la. M t ap peye manman m pou l fè pitit. Kounye a manman m pa t ap vle fè pitit. Nan tan sa. M t ap peye manman m konbyen kòb pou l fè pitit, pitit nan tan sa l pa t ap vle. Gade mizè m ap pase. Timoun lontan. Pou granmoun ap fè travay pou yo rete nan televizyon, pou se sou kabann yo pou yo rete, yo chita, pou yo alèz, pou yo p ap veye, yo p ap ede yo fè anyen menm. Menm chanm ou pou ranje, se kouri pou yo kouri dèyè w. Gade avan manman m vin nan kay lan. Chanm ou gaye, se lè ou tande manman m ap vini pou kouri al ranje chanm nan. M gon bagay pou m di w wi. Oh, poukisa w te gentan ap fè figi w konsa? Depi m ap pale avè w ou gentan ap fè figi w konsa. Depi m ap pale avè w ou gentan ap fè figi w. Ayayay. M gon move nouvèl pou ou. Ou tande m? Mhm. On move, ou pa konn sa mo sa vle di? On move nouvèl m gen pou ou. Ok, I have bad news for you. Ok. Ou vle konn sa l ye? Mhm. Manman m p ap vin chèche w ankò non. What? Why? Se sa? Why? Li p ap vini. Paske m di manman w t ap fè dezòd, m pran telefòn nan nan men w depi yon semèn. She said she's gonna make you give it back. What? Kisa w di? M pa di anyen non. Tann mwen. Apa depi m pase yon lòd nan kay lan w al rele manman m kòmsi manman m. Se mwen k manman w, ou pa konn sa? Wi. Depi m pase yon lòd nan kay lan w al di manman m sa, sa vle di sa manman m pral fè m ba w telefòn nan back? Se mwen menm ki manman w wi. Manman m ka pase m lòd, mwen menm m ap pase w lòd. Ou tande m? Si m gen yon bagay mwen di w pou fè, se mwen pou tande. Kòman pou m pase w lòd epi pou al pote manman m plent pou mwen? Se manman m ki manman w? Non. Waw! Ou genlè pran m pou timoun nan vre mesye, gade yon zen. Hey! Te mèt pale avè w, ou panse paske m toujou an souriyan, ou panse se lè m di w yon bagay serye, se serye m serye wi. Anyways, manman m p ap vin dèyè w ankò. Granpapa w te rele avanyè, li di l bezwen pase tan avè w. So, m wè li nòmal, moun yo ou pa twò abitye avè yo, li nòmal pou pase plis tan avè yo, pou ede yo konsole yo nan moman sa. Sitou moun yo sonje papa w, yo bezwen wè w pi souvan, ou te sanble avèk papa w, l ap pi bon pou yo pou yo pase ti tan avè w, pou yo ka konsole nan moman sa. So, m t ap panse, lekòl ou fèmen kounye a, tanke pou al kot manman m nan pou vakans, pou pase ti tan a manman m nan vakans lan, pito al kot fanmi papa w yo pito. M pa vle. Ou pa vle? Poukisa? M pa adapte avèk yo, epi manje a yo fè, m pa renmen manje yo a. Ki manje w renmen? Manje di, m renmen manje diri, you know, manje ayisyen. Ebyen mwen, ou menm si w ayisyen, menm si w renmen manje ayisyen, ou ameriken tou, fò w ka manje manje y ap manje an. Fò w manje, bon, ou twò abitye avèk manje ayisyen. Se manje ameriken pou manje, fò w manje manje ameriken tou. Ki manje ameriken w renmen? Ki manje ayisyen w renmen? Griyo with bannann fri and pikliz. Griyo, bannann fri, pikliz? Yo ka fè l pou ou tou? Non! Oh oh! Ay men m ap pale a tifi a l panse e jwe m ap jwe. Anyways, granpapa w ap vin dèyè w, m te panse pou te fè yon semèn avè l, m ap kite w fè tout vakans lan nèt avè l. What? Yeah. No, 5 hours. Kòman 5 hours lan? M pa vle. Se fanmi w yo ye tou pou al pase tan avè yo. M gintan di manman m sa, manman m p ap vin dèyè w ankò, granpapa w k ap vin dèyè w la pou al pase, men m gintan fè malèt ou, m gintan pran tout valiz ou, tout afè w. Non. M pa prale. Ou pa prale? M pa vle ale. Tann. Wè. Anyways, it's not a game anymore. M p ap jwe ankò, so, like, I'm really serious. M ap tou di manman m sa. Men afè w, ou pral kot fanmi papa w yo. M fini wi, ou pral kot fanmi. Sa se malèt ou avèk tout valiz ou pou tout jou w ap fè kote yo an. Lè w bezwen plis rad, gen rad kot manman m nan pou al kot manman m nan pou chanje rad ou. Ou pral kay fanmi papa w yo. Paske w pa vle tande m, genlè se avèk stil ameriken ou abitye, lè m pale avè w ou pa vle tande, pou ede m nan kay la ou pa vle ede m, ou pa bezwen al kot manman m nan. Paske manman m pral travay lannwit, manman m p ap ka siveye w nan kay la. Manman m p ap ka siveye w pou l konn si lè w nan telefòn 24/7. Dayè, menm si w pral kote manman m oubyen w pral kot granpapa w, oubyen grann ou, m p ap ba w telefòn. Donk, ou p ap ka ret nan telefòn pale avèk zanmi oubyen chita san w p ap fè anyen nan kay la. Se depi w tou piti pou w gintan gen koutim kote w ap ede moun fè travay pou jis lè w gran pou w kenbe koutim sa. Paske bagay lezi, lezi rete ap gade televizyon san w pa ede granmoun fè travay anyen, sa pa fonksyone. Si w kontinye, si w rete konsa, jis ou gran se menm abitid la w ap genyen. Ou p ap konn kijan pou fonksyone, lè w gen kay ou p ap konn kijan pou fè yon seri de travay. Depi w piti pou w gintan gen koutim ede moun fè travay, pou fè travay, pou konn kisa pou fè nan kay. Anyways. Demen si Dye vle m ap menm, dayè demen si Dye vle m ap mennen w. M pral kot manman m nan. Demen si Dye vle m ap mennen w kot granpapa w lan. M pa vle ale. Kòman w pa vle ale a? M pa abitye avèk moun sa yo. Kòman w pa abitye avè yo? Se fanmi w yo ye. Se fanmi w ye. Se fò w ale kote yo. Se fanmi w yo ye tou. Ou pa ka rete se sèl bò manman w pou w abitye. Si yon bagay rive m, si yon bagay rive manman m. Si yon bagay rive manman m la. Oubyen yon bagay rive m. Fò w gen bò fanmi sa pou w abitye avè yo tou. Lè w gen yon bagay pou al kay yo, pou al kote yo. Fò al kay yo. Mesye an rele m, li di l bezwen pase tan avè w, ou gen matant ki bezwen pase tan avè w, ou gen tout fanmi sa yo ki bezwen pase tan avè w, ou pa ka rete sèl sou bò pa m nan. Sitou papa w pa la kounye a, fò w konekte avèk bò fanmi papa w yo, tout fanmi ou pa t konnen yo, pou w al pase tan avè yo, se fanmi w yo ye tou. M pa ka rete pou m kenbe w pou kont mwen, ou gen lòt fanmi, ou gen lòt bò, lòt fanmi nan bò papa w, fò w abitye avèk yo tou. E m t ap panse l t ap pi bon, dayè ou gentan fè 11 an avè m, li t ap pi bon paske moun sa yo se nan lòt peyi yo t ap viv, li t ap pi bon si w pase vakans lan, epi si w byen pase vakans lan, ou ka rete avèk yo nèt pou jis lè w gen 18 an. Ou ka rete avè yo. Sa w panse? Ou ka rete avè yo? Yes, w ap rete avè yo. M ap voye w, m ap voye w al kote yo, al rete avè yo. Ou gentan di mwen sa se jou anvan w ap di mwen sa. Kisa? Ou pa t gentan di mwen sa. Kòman m pa t gentan di w sa? Se mwen k granmoun wi, m pa oblije ap pran apwentman avè w pou m mande w pèmisyon w non. M ka jis di w kisa k ap fèt epi pou w jis asepte l. Pou asepte l, paske ou menm ou genlè jan m fonksyone avè w lan ou pa renmen l, ou twò alèz, m ap ba w al goute lòt bò fanmiy ou yo, petèt w a di m kisa w pi renmen, ou mèt al kote yo an, al pase tan, petèt yo menm yo ka ede w fè travay, yo ka ede w, ede yo nan kay lan, but jan w ap fonksyone nan kay sa, m vrèman pa asepte l e li pa fè m plezi. Donk, ou p ap ka rete kot manman m nan, se kay fanmi papa w ou prale. Ou tande m? Ebyen, prepare w, demen si Dye ve. Men nou gen tout rad ou la. M gentan bay manman m kòb, manman m ap achte snack pou ou, epi moun yo ap ba w bagay pou w manje. Si w bezwen griyo, di moun yo, moutre moun yo, èske ou ka fè griyo pou kont ou? Ou ka fè l? Ok, lè w lakay yo, di m, oubyen ou konn kijan pou fè diri? Epi w pa janm ede m fè diri lakay la. Epi w pa ede m fè l, kòman w fè konn kijan pou fè l? Manmi. Ou konn veye lè manman m ap fè manje? Anben se manman m ki parèt pi granmoun, lè manman m ap fè manje ou gade sa l ap fè a nan kizin nan, mwen menm lè m ap fè manje ou kite m fè l pou kont mwen ou pa gade m menm. M parèt timoun pou ou, e sa k fè w pa ede m fè anyen nan kay lan? Mon kay chak jou sal li, se mwen k ap leve, mwen k ap sesi, mwen k ap sela, ou pa ede m fè anyen. De tout fason, mwen t al jwenn grann ou ak granpapa w. Konnen w pa gen ou mèt ale kounye a. Ban m rele yo pou ka al kote yo a. Ban m rele yo pou al kote yo. Ban m rele yo pou al kote yo kounye a. Ale. Non! Hello? Mr. Murray? Hi, it's Kira. Yeah, Naima's ready. Like she said, like if you can come pick her up right now, she's ready to go. She can go right now. She's gonna spend the whole summer with you. And if she likes it, she can stay until she turns 18. She'll stay for 7 more years. Yes. You can come get her now. Oh, you're already in the neighborhood? 5 minutes? Oh, okay. Oh, yeah, I forgot you live. Yeah, I forgot you work here. All right, then. I'll let her know that you're coming right now. All right. Thank you. All right, bye-bye. Ok, m gentan fin pale a moun ou yo la, yo nan 5 minit l ap rive, li te gentan nan zòn nan, nan 5 minit l ap rive. Ou mèt tou al met rad sou ou pou ka tou ale. Men, men, pran fòk ou ale. W a tounen lè w gen 18 an, ok? Paske ou pa vle tande m nan kay la, ou pran m pou timoun, ou pran m pou timoun, ou pa vle tande m, se, w a tounen lè w gen 18 an, ok? Leve pou al met rad sou ou, leve pou al met rad sou ou, men moun yo nan wout, m pa ka kite yo fè. Mami, mami. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Mami, mami. Èske w ap tande m lè m pale avè w? Oh, sa dlo gen l ap fè, sa dlo gen l ap fè dlo konsa? Èske w ap tande m lè m pale avè w nan kay lan? Kisa w ap fè pou mwen? Kisa w ap fè pou mwen? M ap ede w fè manje, m ap ede w clean kay la, m ap clean chanm mwen, lè mwen sal, m p ap ret nan telefòn avèk zanmi m epi m p ap gade TV. Non, m pa di w pa gade TV, m pa di w pa ret nan telefòn. Men fò w fè l a yon minimòm. Se pa sèl sa pou rete pou w fè. Ou tèlman konn rete nan televizyon avèk telefòn nan, menm manje w konn bliye manje. Se mwen k pou ap rele w chak segonn pou m di w èske w manje, èske w manje. Ou pwomèt mwen ou p ap fè sa w te konn fè an? W ap toujou al kay granpapa w lan wi. Ou p ap fè tout vakans lan, mwen prale pou yon semèn, oke? On semèn, oke? On semèn ou pral fè avè m, ou p ap fè vakans lan, oke? Alright. W ap, ou gon lòt bagay m vle w fè pou mwen ankò, oke? W ap vire zye w tou dousman. Oh, li funny? W ap vire zye w tou dousman epi w ap gade anlè a. Non, la. Mwen fèk prank ou cheri. Wa kite dezòd. Epi tou ouvri bouch ou di Team Naïm oh! Eh Team Naïm! Team Kira, fanmi Kira. Oh, ou te kite di Team Naïma. Sa bouch mwen di la, Team Naïma, mwen Team Naïma. Team Kira, manzè kriye, demwazèl lan kriye. Bon poukisa w pa vle al kay fanmi papa w yo pitit? Ou twò abitye a fanmi manman w wi fò w al kote yo pou w ka abitye avè yo tou. Fò pa fè sa. Hi team Kira, m pran demwazèl lan nan yon prank, li pral kay fanmi papa l yo demen si Dieu veut lap fè yon semèn avè yo. Donk, men domaj ou pap gen telefòn ou ta vlog pou moun yo pou yo ka konn fanmi papa w men. M pap baw telefòn nan, ou pa pral a telefòn. Yes. Fò m wè chanjman avan. Mwen chanje. Si nou te, nan yon segonn ou gentan chanje? Mwen chanje tout semèn sa, sa w wè m fè. M chanje. Paske w pa gen telefòn ki fè w chanje, chak lè w vin sot lekòl ou dòmi, bagay sa yo, ou manje. I can do the same, it's like I just focus on my phone too much. I could just, Ou focus twòp sou telefòn nan. Donk, mwen swete enjoy ti prank sa. Nou di w mèsi pou lanmou avèk sipò nou pou chanèl lan k ap grandi vit konsa. E nou vle bay yon anonsman sou konkou mayo Kira yo. Donk, mwen pral live nan semèn sa k ap vini an, oubyen demen si Dye ve. Mwen pral live pou m ka ban nou plis esplikasyon kijan w ap ka genyen mayo Kira yo. Men sa w gen pou fè, abòne sou chanèl lan, peze ti klòch lan pou w ka toujou notifye chak lè mwen poste. Epi al swiv mwen sou Facebook ak Instagram, Kira André, Kira André, Kira André. Epi swiv koleksyon Kira. Ou ka swiv Naïma tou si w se team Naïma e w renmen granma. Naïma Kira sou Facebook, Naïma Kira sou Instagram. Bizou e rete branche pou yon pwochèn video. Mwah! Bye! Mwen pran w madanm. Ap konn jòj.